Kannaval la, èske se Teyat Nasyonal oubyen gen lòt twoup ki kolabore pou ke yo kapab rive avèk Alò, nòmalman, kanaval la fèt avèk Teyat Nasyonal, li gen BNE ladan l, li gen ENATS ladan l, alò li gen les institutions culturelles, ok, epi nou genyen plizyè lòt twoup ki soti tout kote, nan tout katye, nan tout kwen anndan Pòtoprens lan, paske nou menm n ap vann Pòtoprens. Sa vle di ki soti tout kote, se la, se avèk yo menm nou fè kanaval sa la. Se dènye jounen an, èske w kapab di se yon reyisit total pou nou menm? Nou poko ka di se yon reyisit, men les 2 jours se yon reyisit. Deja nou sur place, deja nou kapab di nou sou wout pou nou reyisi sa n pral fè. N ap tann jounen an fini. Sur le plan artistique, ou santi w satisfè? M ap redi w ankò, yon metè an sèn ki yon reyalizatè pa janm satisfè a 100 pou 100. Men jiskaprezan sa va. Toutalè la ou sot di ke ou pran timoun ki sòti nan diferan katye pou patisipe nan kanaval la la. Èske ou gen yon ide de nan konbyen katye ke nou genyen? Ah, gen yon pakèt katye la. Gen Vilaj de Dye, gen Gran Ravin, gen nan Tibwa, gen timoun ki soti nan Tibwa, gen ki soti Matisan. Se yon bagay ki fasil pou yo apre kanaval pou yo rantre lakay yo? Non, atan, non, yo fasil. Li fasil paske nòmalman, se pa de timoun ki soti lwen, se de bagay, se timoun ki abitye vini. E anplis, nou gen yon seksyon ki rele section d'animation jeune public anndan teyat la. Mèsi bokou. Dakò.